Gouvènman Kolonbi a ta deside kanpe tout vòl ki genyen pou wè ansanm avèk soti Kolonbi pou antre Brezil oubyen soti Brezil pou antre Kolonbi. Kisa ki lakoz sa e ki konsekans sa kapab genyen nan kominote ayisyen an? Avè m nan videyo sa nou pral esplike w tout bagay kòman sa ye e pou kilè yo genyen pou yo libere pwosesis sa. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Bonjou bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja, mèsi a ou menm ki pral fè sa, e yon remèsiman e yon salitasyon espesyal pou ou menm ki vizite chanèl la pou la premye fwa. Non pa m se Saint Louis Les, mwen swete w yon bon vizyonman. Gouvènman Kolonbi a ta deside pou l kanpe tout vòl ki gen a wè pou sòti swa Brezil pou antre Kolonbi oubyen swa pou fè eskal nan Kolonbi pou ale nan yon lòt peyi oubyen soti nan yon lòt peyi fè eskal Kolonbi prensipalman pou antre nan peyi Brezil. Donk kisa ki lakoz sa? Pa bliye jiskaprezan kesyon kowonaviris la se yon bagay k ap fè anpil pale de li jiskaprezan. E gen anpil peyi ki pa t ko genyen gran vag de kowonaviris la, men nan moman sa a, se nan moman sa a ka yo ap miltipliye pa bann e pa pakèt. Donk pa konsekan, kòm Brezil se yonn nan peyi ki te vrèman afekte e jiskaprezan ki rete afekte nan kesyon pandemi kowonaviris la a, ebyen pa konsekan, gouvènman Kolonbi a li menm, yo ta deside kanpe tout vòl ki gen a wè k ap sòti nan peyi Brezil pou rantre nan peyi lakay yo, swa pou fè eskal pou ale nan lòt destinasyon, oubyen soti lakay yo pou antre nan peyi Brezil. Donk, ki konsekans sa kapab genyen pou nou menm oubyen konpatriyòt ayisyen nou yo k ap viv swa nan Brezil oubyen ki te deside antre Brezil ki pou pase nan peyi Kolonbi? Pa bliye nan moman pandemi sa, swit avèk desizyon Panama li menm li pran pou kesyon viza tranzit pou ayisyen yo, donk majorite ayisyen ki genyen swa pou antre an Ayiti, genyen difikilte pou yo kapab jwenn viza sa. Enben pa konsekan gen anpil nan konpatriyòt sa yo, yo deside pase an Repiblik Dominikèn pou yo vwayaje ansanm avèk konpayi ki rele Avianca a. Swa y ap soti pa Repiblik Dominikèn pou yo pase pa Kolonbi, asavwa yo fè eskal pa Kolonbi epi annapre yo rantre Brezil, oubyen yo soti Brezil paske viza Sendomeng lan li trè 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 fasil isi o Brezil, enben pa konsekan yo chwazi mete viza Repiblik Dominikèn nan epi yo pran vòl la nan Avianca epi y al fè eskal nan Kolonbi jis pou yo kapab pase pa Sendomeng epi annapre pou yo rantre ann Ayiti. Enben nan moman sa a, tout moun sa yo, nou menm nou gen difikilte. Enben konsekans lan pa lòt bagay se pwoblèm. Poukisa? Ann imajine yon konpatriyòt ki te sòti nan peyi Brezil, ki te pase pa Kolonbi, a vle di ki t al fè yon eskal pa Kolonbi pou l te antre an Repiblik Dominikèn, nou jis pran yon egzanp kèlkonk. Donk, imajine w ke konpatriyòt sa li menm, li te gentan fè vòl la, li te ale an Repiblik Dominikèn, swa li te pase yon kesyon de tranzit pou l t al tonbe ann Ayiti, enben kounye a, pou konpatriyòt sa li menm, li retounen, li gen anpil difikilte e menm enposib nan moman sa. Paske Kolonbi li menm, yo chwazi pran desizyon sa pou yon peryòd jiska premye mas. E lè premye mas la rive, yo pral fè yon evalyasyon pou yo konnen èske y ap pwolonje dat sa, èske y ap pran yon nouvèl desizyon pou pwolonje dat sa ou pa. Men jiskaprezan, donk desizyon an li menm l ap kòmanse aplikab apati de jodi a ki se 29 mwa janvye 2021 an pou jiska premye mas. Donk ou menm ki te gen yon vòl ki t ap sòti swa o Brezil pou te pase pa Kolonbi oubyen soti nan yon lòt destinasyon pou pase pa Kolonbi pou rantre o Brezil, donk pou lenstan ou nan gran difikilte. Sa ou genyen ou kapab fè, se antre an kominikasyon ansanm avèk ajans de vwayaj swa ki t ap òganize vòl la pou ou a oubyen ajans de vwayaj ke ou te achte biyè w la ou menm pou te fè vòl sa a, jis antre an kontak ansanm avèk yo ijans pou yo konnen kisa yo kapab fè pou ou. Men pou lenstan, ou nan gran, gran, gran difikilte. Ebyen, sèl solisyon ki posib kounye a, se antre an kominikasyon an ijans ansanm avèk ajans de vwayaj ki t ap òganize vòl la pou ou a, oubyen kote ke ou menm ou te achte biyè davyon sa. Non pa m ankò se Saint Louis Lès, mwen di yon gwo mèsi a ou menm ki te gade videyo sa a jiska lafen. E si toutfwa ou apresye ide a, ou apresye travay n ap fè a, donk kite yon like, kite yon kòmantè. Donk ede nou pataje kontni yo pou nou ka atenn plis moun ke posib. E pa bliye, envite yon zanmi, envite yon pwòch, jis pou l abòne ansanm avèk chanèl nou an. N ap gen anpil nouvote e depi nouvèl la tonbe, donk nou menm n ap fè w jwenn li. Mèsi, bye bye, a la pwochèn. Se te Saint Louis Lès.